Sa ou mèt retire spò sou li, baz. Ay, jan m wè nèg sa yo ap fè tenten pou sèvo a la, w ap renmen met lido sou li vre. Sa konnen, nan bouch la. Inosan. Sa k gen, mesye, sa k pase? Poze mwen de chèz. Sa k gen menm, sa k gen? Mesye, m sot pran yon bouskilad la talè a menn. Kòmsi, m pa wè poukisa m pran l. Sa k pase? M just, yon travay m al tcheke avèk BA menn, epi nèg yo m pa konn kote yo te ye. Tande m tande plip. Yo, si m pa konn. Jalouzi. Si m pa gason baz m tonbe. Nèg yo menm machin yo pa vle m monte. Kòve k ap fèt. Yo, m di w nèg yo stupid man. Pil stupid ki fèt nan machin sa baz. Epi m kraze deja wi. Li kraze deja. Eh, la wè. Sa vle di ou konnen m konn bay manti nan baz, sa misye ap di konsa li menm. Bon m di w, bon m di w bro, kòman w fè rive sou machin nan? Yo, m pale avè l, manzè kaprisyèz anpil wi baz. Ah, ou pa konnen. Ou pa kapab. Ou pa konnen, ou pa konn metòd sa. Ou pa konn metòd la. Ou pa konn metòd sa, mesye. Ki metòd li la? Yo, si gon bagay k ap pale nan baz, ban mwen l. Semèn pase manzè vin lakay la bò. Yo, plakata, plakata, plakata. Plakata, plakata. Yo, tèlman byen jere manzè menn. Se sa m di bagay sa m pa kwè l la. Plakata, plakata, plakata. M pa kwè. Mesye, pou m ka eksplike w wi menn. Janm, yo. Se pa la plakata. Ah wi. Misye genlè pa kwè nou wi. Misye pa kwè. Men antouka papa. Nèg yo fè jalouzi tande papa. Nou pa pran metòd sa vre. Ay, bay metòd sa ka. Se Gracieta. Nèg sa, m pa ladan l. Mwen pa ladan l. Men te prezante nou mennaj? E zanmi m kal montre nou travay la fè tout bagay sa yo. Dada, men, li pa gen dwa manyen w, li pa gen dwa kenbe men w. Men nou menm tou nou pa gen dwa fè tout diskisyon sa nan machin nan tou non. Poukisa tout diskisyon sa yo? Non, nou oblije klase l, nou oblije klase l. Misye son move nèg. Nou gen rezon. M pito kite zòn sa mwen menm. Vini, vini. Lage men m non, vini, vini, m pa konn wout la. Oh vini, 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 vini. Kòman w pa vini an? Ou toujou nan dèyè. Ou menm ou toujou gon men w ap kenbe. Fò nou fon jan bagay kenbe men sa wi. Ou wè Bea? Ou wè Bea kisa? Nou genlè konn se ti bebe m ye. Chita la, chita la, chita la sèm, chita la, chita. Nou pral pale avè w. Se frè w ki pral pale avè w. Bon chita la avèk chita la sè w nou pral pale avè m. Gad televizyon, aprè sa kisa ankò? Li tou. Ou li? Bon se sa? Wi liv. M konnen w plis fokis sou rezo sosyo, m pa konnen. Non, pa vre, pa di sa. Pa di sa? Men se sa sa w di a. Pa vre, kòman biznis lan ap mache? Bon, biznis la ap mache, sèl si ou konnen. Pa rapò avèk sitiyasyon yo. Gade sa, vant la desann la plis ke 20% wi la. Vant la desann? Kisa? Ah, ebyen, se pandemi an ki koz sa, papi. Men sa p ap rete pou tout tan. Vwala, se sa w di a, se sa, paske pandan m ap di w sa, vant online yo ogmante. Se byen. Papi, kòman w ye la? Kòman w ye, Steve? Sista! Ah, ou la. Mwen renmen wè nou. Antouka papa, fò n fon poze sou bagay metòd sa yo a, men m pa ladan ankò papa, m poze m, men m ap konseye w pou poze w tou sou bagay metòd sa a papa. Sa k pase? Monchè, on bagay ka mennen nou nan prizon wi frè. Mesye, ki metòd sa ye la? Non, mye vo w pa konnen l ap pi bon pou w papa. Non, men lè fini tou prizon pou ki moun li fèt? Prizon e pa pou moun li fèt? Non, men m di w m poze m pa ladan, si w menm w ap kontinye pwoblèm pa w baz. Bon, imajine w, ou pakèt nèg, gen nèg ki nan prizon e pou vòlè. Genyen pou moun yo touye, sa vle di, imajine w yo arete Kenson, mete l nan prizon pou flannè. Pou flannè? Bon, m pa lo, men m pa ladan ankò. Men m pa non, m. E pi bon prizon nèg te ka pran, wi. Ok, frè m. E lè w ye wa wè. Ala sa w gen la se lè w wa ale men. Non, bagay la, bagay la, nouvèl la, nouvèl, an sa vle di pou mwen ou te gen entansyon ou panse e ou ta pral jere manzè. Non, pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Wè nouvèl sa, li fè m byen baz. Non, m pa frikat. Nouvèl sa fè m byen. Olye pou m ta fache, kontan m kontan. Paske jan nèg sa yo ap bat kò yo a la baz. E kounya m jwenn bagay pou m fè yo poze. Nèg sa yo tèlman ban m chalè baz. Antouka piti, aprè m galope manzè. Galope manzè. Plakatap, plakatap. E mwen k pou di nou mesye. Pa dous tou. Papi, sonje w te di ke ou t ap anboche nouvo anplwaye pou te ka vann pwodui nan online. Sa k pase? Bon, n ap travay sou sa wi. Okontrè, gen de twa jèn ki te pase nan vizit la jodi a. Freo, mwen menm entèvyou nan pa t pase non papa, m panse yo ka rele m wi. Mwen pitit bagay sa ap kraze m tou wi, bagay fransè sa. Ou te byen pase? Mwen menm y ap rele m. Mwen menm yo ka rele m pase li pa mal pase paske mwen sa pa pase. M pa t pase sa an fransè non, e sa k kraze m nèt. An, e te an fransè l te ye? Se sa k kraze m nèt la, paske mwen menm m pa t konnen. Men sa k jete m tou wi, mwen no. Bagay fransè sa, mwen menm espanyòl sa fè m pa pale fransè ankò. Ou konn tande m, m pa kwè, mwen m pa konnen, m degaje men m pa kwè apre. Mwen menm, yo ka rele m wi, paske mwen menm, yo ka rele m. Ou byen pase? M pa twò mal pase non, men yo ka rele m paske pa m nan, mwen jan m fè l la. M pa konnen. E ou menm k ap di w ap byen pase ou menm? Mwen, m konnen m te byen pase l, men nou di m an fransè. E. Ou pa t konn si se an fransè l te ye? Bon, kòm fransè pale, kreyòl konprann, m reponn an kreyòl, mwen, yo konprann. Se manalize yo byen, yo pa gen konpetans pou sa. Yo pa gen konpetans? Non. Yo voye tenten. Non monchè, pa pale konsa, pa bon pale konsa. Yo pa voye tenten. M analize yo byen, m wè yo pa gen konpetans pou sa. Paske tip de travay sa yo, nou bezwen moun ki gen yon espri ki plis ouvè. Sitou se online, fò w gen kapasite pou kapab konvenk kliyan, ou konprann? M konprann. Se wè sa papi, m gon zanmi m wi, li te ka fè sa trè byen. Se vre? Bon zanmi w? Wi. Zanmi lekòl? Pa retounen nan sa ankò. Ah, bon ok. E papi, an palan de sa, stock nou te gen pou rive Florida yo rive? Machandiz nou te gen pou Florida yo? Non, yo poko rive non, y ap rive lòt semèn. Humm, sa vle di pwodwi nou yo rive usa tou? Oh, si yo rive usa. E distribitè nou pat gen pou Florida men oh, yo Etazini deja, sa w di la sè? Gade, li tèlman ap manje bagay la tout, bon mwen se pou ou gen bagay nan Oh oh. Gade yon ti bebe, woy. Ou konnen m renmen wè nou. Men lè m pa la nou toujou goumen. Non nou pa goumen papi, pa enkyete w. Ok. Pwoblèm nan se Flò ki. Pwoblèm nan se Flò? Non, pa pwoblèm ou menm. Ou menm, vin ban m ti rezen. Ou fè m byen renmen w. M konprann, genlè se ou menm ki Wa wè, wa wè. Ban rezen an. Afè w. Wè ba li, ba li, ba li kounya. Fè m wè w ba li. Gade mesye. Bagay sèm. M bwè ti dlo. Ou wè, yon seri jèn gason deyò a, se kou y ap fè. A di, yo pran pretèks. Sitou lè moun nan gon bèlsè. Lè moun nan gon bèlsè, yo parèt, yo konn di, a, m ka fè sè w la jwenn travay oubyen m ka mete l la pou ou wi. Epi, lè w gade manti pyès, se sou koze yo ye. Evite yo, paske nèg sa yo. Ou tounen a bagay sa ankò Manno. Nou tounen, ou wè si m di nou m pa t renmen sa n te fè m nan machin nan la konn se manti, Piga nou janm fè m bagay konsa ankò. Se sove n sove w wi. Sove m nan kisa? Non sove w paske misye, ey! Se plan l ap fè pou l, li te ka kenbe w wi si l pa t la. Kenbe m, moun nan annik kenbe m menm nou tonbe fè on pil bri. Bea, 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 ban m di w pa wè, e mwen menm ki pi gran. Gen de bagay ou wè ki fèt nan lavi, se Bondye ki te vle l fèt. Ou pa wè manman m, li fè gason an avan, aprè sa li fè w pou nou te ka pwoteje w. Lè fini, e m sezi m wè talè a ti patnè nwa sa a, vagabon zòn nou rele l pou l konn non w, m wè l rele Bea, w ap n ap pase la a, n ap rantre la a, li rele w. Enben sa vle di si m rete nan katye a e dat m nan zòn nan la, on moun pa ka konn non m? Oh, kòman sa? Bea, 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 atansyon avè nou, Bea, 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 wè liy sa, wè liy sa nou pral trase pou pa travèse. Chak jou m ap di yon sèl bagay la. Pa travèse. E ou ka vini, e ou ka vini fanmi an. Frè m, frè m, mwen, wè sa m kite la pou jodi a. Mesye, ale. Depi w asasen, wi, pa gen lè yo fè san konsa. Depi kilè misye te konn al lakay mwen konsa? Si moto a te la, m ta al moto. E pa sèl nan men. Men sa pral fè lakay la. Ou tou lage tou, wi. Bon, kounya la, nou New York, nou Florida, n avanse wi la. Lòt semèn nan la fòk nou ta, nou ta pran lòt state yo. Sa vle di pwodui nou yo rive USA tou? Tande egare, woy! Egare pase w? Gade, si yo, tout sa, tout kote m ap di la, e nan Etazini yo ye. Papi, kiyès ki pi egare? Non, m pa gen pitit ki egare mwen menm. Nou toujou nan ti diskisyon nou, nou pa gen pitit ki egare. Dayè si nou ta egare, mwen menm kòm m ta pran yon papa egare. M fè de bèl pitit, m ba nou edikasyon. Alò, gen ti bagay nou ka manke, sa pa anyen. Egare, egare, timoun e timoun. Ouf, sa n ap bay jodi a la aprè sa? Hey, Ti Pilèt. Sa w fè la? Kisa Ti Pilèt la? Sa w fè la? M ap fè ji grenadya pou ou. Ki lè w di Ti Pilèt? Pa Ti Pilèt, yo pa enterè. Ba Ti Pilèt ankò. Depi maten w soti kounye a, kote sa w fè konsa? M te nan baz anba, mesye. Ki nouvèl ki nan baz la? Ale. Mwen abiye, kote w pral la? Ou kwè m abiye kote m prale la? Ou pa konnen abiye san sòti m ye. Kote m prale la? M fè manje pou ou. A bay legim ou fè cheri. Legim mwen fè wi. Papa vin bon, m pa byen avè w li ye. Ou wè, m pral chanje. N ap rann mwen sèvis, piga nou janm fè m bagay konsa ankò. Ap fè nou fè on pil diskisyon nan machin nan tankou s on ti bebe. Bea. Mwen piga nou janm fè m bagay konsa ankò. Prefere w ale Bea. Pase wè. Bea ban m di w yon bagay. Ou wè? Di m non, di m non. Tout sa n ap fè yo pou byen w. Dayè, se ou menm ki avni fanmi an. E ou k avni fanmi. Patnè sa a se yon fo grimo li ye. Piga pran l pou. Sa pa vle di pou n ap plede fè diskisyon nan lari a tankou s on ti bebe ki gen 5 an non. Oh! Sa n ap ban m kenbe pou nou la a? Bea, wè talè, wè sa k pase lè w antre a la? Pa janm fè m bagay konsa ankò. Woy, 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 Pa janm fè m bagay konsa. Ni ou manno ni ou ka pèdi. Wè, wè, se nou k ap pwoteje w. Wè, wè la, nou k ap pwoteje w. Pwoteje nan kisa? Kont tout nèg sa yo ki la. Kont nèg sa yo la, nèg sa yo. Talè, wè, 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 frè, frè, wè, wè sa k pase nan kote a? Talè, Manno, talè, m konnen sa n ap di a. Fò n esplike Bea. Pa paske w wè si gen ti plim pouse anba bra w, ti plim pouse kèk ti kote, ou demwazèl, ou poko demwazèl non. Nou pi gran pase w, nou poko jèn gason, jan w wè nou ye a la. Nou poko vle jèn gason, m pa rete nou jèn gason non. E sa k fè lè frè m te talè a, lè e nou pi gran, se nan nou yo pran yo fò. Wè Bondye, Bondye se yon zo nan kòt nou yo pran Bondye fè kòmsi nou k ap pwoteje. Sa se pwoblèm pa nou. Pa janm fè m pa, wè m cho? Se pa pou nou al benyen? Se pa pou nou al benyen? Wi benyen m pral benyen. Al benyen. Piga nou fè m pase chalè a sou nou. Al benyen, al benyen, ale, ale, ale. Gason k ap vin renmen avè w la. Pa fè m bagay konsa. Se sou fyèl nou pou l pase. Sou fyèl nou pou l pase. Wi. Sou fyèl nou. Wi, sou fyèl nou pou l pase. Moun te salye. Te salye moun te salye avè m. Te salye moun te salye avè m. Ki moun te salye pou la konsa? Kote w fè m te salye moun? Pa wè kòmsi nèg sa e vagabon ye. Li te nan baz ansanm avè l la menm. E madanm ni akouche, pandan li chita atè a, yo rele l di madanm ni al akouche e kouri kouri lopital la. Madanm akouche, li gen madanm? Si l gen madanm. Ou konn pa gen madanm? Se sou katriyèm pitit li ye la wi. Chak a yon moman diferan. M di w ti mesye sa yo vagabon yo ye. Kounye a w gen vin w gen tap di m si m te sali e fotograf la pou ou. Li gentan fè m pa fon san pou li. Mwen te gentan gen san pou li. Bèl ti gason sa menm. Wi men m di w e vagabon, m di w tout e vagabon yo anba. Ok dja m pap pale w de li ankò. Anplis w ap pral pran manje a wap manje. Wi men m ap etire l pou ou wap manje a. Wi wap manje. Ala de soumoun papa. M pa konn sa y ap ban m kenbe pou yo la non. Jan y ap fè la, ou genlè panse m p ap renmen. Ala de kaka papa, yo pa enskri m nan men yo fini. M p ap pran sa nan men yo vre. M wè Manno a la avan èl la al la, li gon sèl soumoun l ap swiv sou ka pèdi. E wè yo wè m pa konn kiyès ki la. Yo poko konn kiyès ki Deya a non. Hum, kite yo tchike m pou wè si yo p ap konn sa k mwen menm nan. Bann soumoun yo. Lè yo wè m te fèmen zyèl mwen anndan machin nan, m pa t pale a, yo genlè konnen tout mwen sa. Hum! Mwen k te wè pou te al chache travay pou yo kite dèyè m an repo. Ala bann mesye soumoun papa. Tonnè kraze m yo fè m cho. Oh oh, konsa menm. Sou fyèl li. Mwen menm, ka vle di mwen t al fon pitit wi. Mwen k te yo m al fon pitit. M pa, m pa, m pa ka kwè pou m ta gwosè fanm tankou m pou yo oh m p ap renmen, m p ap sesi. Sandro pa enterese m ok! Men si Sandro te enterese m, ni Kapèdi, ni Manno, m t ap fè yo toulede fo sèl montre yo anndan pòch mwen. Bon, m sanse fini ak foto sa la. M fatige men. Sa va rès foto yo poutan. Ay, demwazèl sa menm dekonsantre m konplètman menm. Mwen la m pa ka konn si èske se li di m ou se frè m mwen m pa kwè. Misye di m se madanm li, li menm li di m se frè l. Bay pwoblèm wi. Steven, telefòn ou pa sone, w ap leve. Sa vle di ou pa ka pale la? Salut. Alo? Alo? Kòman w ye? Sa va, ou menm, kijan w ye? Kòman w panse m ap santi m aprè sa k te pase avè a la? Kwè m te di w se frè m nan ki dwòl konsa? Genlè w pa t kwè m. Frè w la k dwòl. Antouka, sa pa t fè m plezi non. Sa w gen la? Si e t on apèl bagay li pa t ap pran telefòn nan la pou sa m antre anndan. Ah monchè men, tout tan m ap pale avè w monchè, li gen vi prive l tou men. Non men menm si li gen vi prive l ka pran apèl la. Wi li ka pran la, men e konsa tou li ka pran anndan tou wi. Si l vle pran, nou pa konnen, sa pa anyen. Petèt li ka pa t vle entwodui m nan sa m ap fè a. Pale. Oh. Kote w prale? Non, m pral nan chanm mwen. Ou la avè m li ou prale. M ap vini papa, m ap vini. Ban m yon segonn non. Série sa sponsorisée par Eva Shine International. Itilize pwodui Eva Shine pou bote nou ka briye. Hôtel Mikasa. Confort, propreté, sécurité. Commercial Jean-Paul Hermanos, pi bon kote pou achte pwodui de beauté nan Santo Domingo. Meilleur prix et meilleur service. Agence La Méthode. Nan zafè vwayaj, yo se number one. Si w bezwen viza, paspò ak anpil lòt ankò. Vin dirèk TV Show, show pa w la, show moman.